Imaj sa ke n ap gade la, se ri Nisaj Sajè Senmak. Ebyen, a chak fwa lè gen lapli tonbe, ebyen, men nan sitiyasyon ke zòn Senmak ye. Sa vle di ke sa n ap gade la, se tou ego yo ki bouche. Nou panse ke TPTC, lameri ta sipoze fè yon entèvansyon. Ebyen, la m gade la, sa se nan ang ri Nisaj Sajè, epi ri Pyè Pechina ke nou rele ri Savana. Jan ke n ap eseye gade la, nou wè espas la, mezanmi. E fò ta gen yon entèvansyon ki fèt bò kote otorite minisipal yo pou yo wè kòman yo te ka rezoud pwoblèm sa. Jan ke n ap gade imaj la la, men ni sa se ri Nisaj Sajè. Jan ke n ap gade l, tout zòn sa la se fatra. Epi tou ego a li menm ki bouche la, nou gade pou nou wè. E li pran yon pati nan espas la, malgre ke nou konnen gen mache nan zòn sa la. Ebyen nou panse ke yon entèvansyon TPTC, lameri, epi fè yon fason e tou ego yo lè ke nou fin netwaye yo, mete gri oubyen bouche l yon kote pou nou wè. Men nan sitiyasyon Senmak ye la, sa vle di ke nou prèske pèdi tout ti asfat yo. Nou panse ke chak fwa ke dlo a li menm li sanse rete sou li la, ebyen se pwoblèm. Egal, moun yo k ap vann la, se kòmsi nan fatra, ou ap gade pou wè, gade wout la pou wè ti kantite espas ki rete a. E m panse ke lameri ta sipoze, ebyen, e fè yon entèvansyon rapido presto nan ri Nisaj Sajè, jan ke n ap gade la.